Dènye enfòmasyon sou Mendel apre jijman, tout enfòmasyon ke w dwe konnen e enfòmasyon sa m ap lage l dirèk jan l dwe ye a. Mendel ta sipoze bay 17 mil dola ameriken pou yon bail out, kòmsi pou yo lage l tanporèman oubyen sou kosyon, jan yo konn di l lan. Sa vle di se pa mwen ki di enfòmasyon, se nan jijman menm li repete. Kidonk, yo pa t vle ke avoka k ap defann viktim nan pa t vle ke Mendel soti sou bail out tankou pou peye pou soti an, pou l kapab swiv bagay yo annatandan ke pwosesis lan fini. Non, yo pa t dakò. Dezyèm bagay, Mendel gen dwa pou l soti la, pou l ale New York, e lè l rive New York, li pa gen dwa an kontak ansanm avèk okenn, avèk viktim nan, swa pa imèl, pa mesaj, pa nenpòt, sou rezo sosyal, nenpòt fason, li pa dwe pale de moun sa ditou. E apre sa, Mendel sa n ap gade a la, se yon nèg ki gen anpil chaj sou tèt li, e grenn chaj ke m pral chita sou la se ekstòsyon. Ekstòsyon sa vle di, pa egzanp, yon moun ke w itilize pou fè l chantaj, pou fè l mache SS devan w kòmsi w ap detounen lapè moun nan. Ou fè moun nan pa ka viv byen, ou strese moun nan. E kòmsi sa se yon gwo zak malonèt li ye nan peyi Lèzetazini. E anpil nèg sou rezo sosyal itilize sa anpil kont moun k ap voye kado, kont moun tou ki gen nude nan men yo. Prèv la byen gran, anpil fanm pran plezi nan nèg k ap met linèt pou yo kapab moutre bouboun fanm lè bouboun yo lage sou rezo sosyal. E y ap pran anpil, si nou pa sispann y ap pran nou anpil. Anpil nan nou tou yo nan voye kado, yon moun pa sipòte nou, nou gentan moute live, n al fè live sou li, n kraze biznis moun nan pandansetan biznis moun nan anrejistre nan peyi Lèzetazini. Nou visye, nou grangou, nou vòlè, nou asasen, nou kriminèl. Y ap pran nou tout grenn pa grenn. E y ap kòmanse mache sou nou. Nan moman la, ou menm ki sou rezo sosyal, se mache 13 ou pou pa peye le 14 ou. Sispann anmède bouda moun, moun nan gen biznis li pa anmède l, moun nan gen vi l, chak moun gen vi yo, ou pa ka bay opinyon byen, pa denigre moun nan, pa chèche fè lajan sou moun nan, pa itilize moun nan pou fè lajan. Enben nan moman la, anpil moun pral pran prizon. Di m kisa w panse.